Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere n anfòm, nou konn vwa sa deja, Sondy Rich. Mezanmi, tout moun, mwen te pran nimewo yo maten an, paske me nimewo yo, moun nan pa ka voye minit lan. Ok, li pa konnen ki nimewo, me ki non konpayi a. E m pral fè nou wè videyo a, silvouplè. E m pral tounen live ankò, me pita la nan, me tankou a 8 è a. Pou tout moun yo retounen, voye di m ki konpayi ou genyen. Ok? Me sèlman se sèl 4 moun ki ale sèlman. Sèl moun Ayiti yo sèlman ki ale. Ok? Tout moun me tankou nimewo Sendomeng yo. Me m pral moutre nou kote misye kite vòz mwen e kote ke li pale li pa ka voye minit yo. Paske me tankou yo pa, me tankou misye pa konn non konpayi yo. Ok? Ebyen, so, m pral moutre nou pou nou wè. Ok? Lè fini, me tankou, me a 8 è, aswè a la wi, a 8 è, me tankou, m pral tounen live ankò pou moun nan di m ki konpayi, moun, tout moun ki te voye nimewo yo pou mwen an, ok? Ebyen, m pral moutre videyo a pou nou wè. Ok, tout sa yo, se kote misye kite vòz pou mwen, li di m konsa ke, me tankou, sèlman se sèl, tankou sa w wè yo, sa se nimewo Ayiti yo, se minit Ayiti yo ki ale. Ok, sa e minit Ayiti yo. Se la misye kite vòz pou mwen, li di m konsa ki konpayi nou genyen, oubyen èske se Claro, mwen menm, me sèlman m di Claro, men li pa ka ale, m pa konnen sa k pase, ok. E se pou sa tou, videyo sa m tou map fè l kounya la pou m ka fè nou konnen di konsa ke aswè a a 8 è e map tounen live ankò a 8 è. Pou nou kapab voye di m ki men ki konpayi nou genyen. Byen me tankou sa k fè ke m byen m pa mande nou, men tankou mwen konnen se Claro yo ye, Claro, Wa konprann, m panse se nimewo Claro yo ye, paske se nimewo pa 29 li kòmanse. Wa konprann. Ebyen, ou wè kòman tout bagay yo nèt, ok? Ebyen, me tankou m ap tann nou a 8 è, ok? Pa bliye, tchaw.